Sonje toujou kanpe avèk tout kouch sosyal pou dyaloge. Nou wè gen yon seri nèg ki t ap dyaloge sou tab avèk PM Ariel Henry, yo di bon, jan yo wè a la, yo pa lan tab, yo p ap dyaloge sou tab la ankò, e lan lari a yo pral dyaloge. Egzanp, Claude Joseph t ap dyaloge, li te di konsa li menm se manifestasyon l al fè. Lè Claude Joseph al fè manifestasyon, li jwenn 120 moun, apèn 120 moun ki akonpanye l. Kounye a la, li kite afè manifestasyon an, li retounen sou tab caricom lan ankò. Ou wè Claude Joseph vini. Ebyen, jounen jodi a, moun caricom yo di konsa, kesyon pou PM Ariel Henry pa la, se bliye bagay konsa. Ebyen, nan sans sa, nèg yo di non fò PM Ariel Henry pa la. Blan di bon m pa lan rans sa, blan pa soti anyen anba. Ki bilan Ariel Henry pandan ane 2023 a, selon ou menm? Ebyen, bilan l, l ap goumen ak gang, li idantifye gang. Ou wè, gen anpil nèg ou pa t ap janm, gen yon bann nèg, youn nan bilan, ou wè gen yon bann politisyen tradisyonèl ki pa la ankò. Ou wè gen moun sa yo pa t ka nan politik ankò. Ou wè gen anpil lekòl pou PM Ariel Henry ap inogire lekòl. Ou wè anpil lekòl konstwi, direktè fè, ou pa wè sa. Men nou se nou gen, a wè, nou plen, nou plen anpil bagay. Ki kote lekòl sa yo konstwi? Ki kote lekòl sa yo konstwi a? Li, oh, nou, gen zòn moun pa t ka pase. Ki bò, ki bò? Nan zòn sa yo, zòn Laboul. Nou te gen yon gang ki rele gang Ti Makak, nou fini avèk gang Ti Makak la. Sa vle di zòn sa nou mete lapè ladan. Sa l ye boujwa? Gen anpil travay. Epi fòk ou wè se nan goumen nou ye avèk gang a vès. Nou wè w mete aksan sou gang Ti Makak la. E w di nan deklarasyon w, tout moun ki pa dakò avèk PM nan, y ap mete sanksyon sou yo. Men gen de lòt gang PM nou poko atake. Èske sa pa. Non, men ou pa wè gen anpil materyèl maten an la, ou pa wè ki valè materyèl nou vin avèk la. Kote yo? Non, di nou non, èske lòt gang yo nou pa atake yo, se paske yo dakò avèk PM nan? Mwa fevriye a la, men fòs la ap rantre la, fòs la gen 300. Kilè fòs la rantre la? An mwa fevriye a la, nou pa pran rans menm. Tout nèg ki, nèg ou tande nèg pral boule magazen. Oh, nou pral, gade, yon nèg w ap goumen avèk PM nan. Mwen menm, nou, gade, gade, non, wi, PM nan se eleksyon pou l fè, wè byen, n ap met sekirite, n ap eleksyon. Pa egzanp, ki, a, ki pa kesyon Guy Philippe sa. Kòm de bagay Guy Philippe la, se yon bagay ki trè sporadik. Se yon ti bagay k ap pase. Èske w konprann sa m ap di w la byen? PM lan la, PM lan la, PM lan la pou jiskaske l òganize eleksyon. Si ane sa, ane sa, yon moun ta enmède PM lan, ou enmède PM lan pou ane sa, ou anpeche l òganize eleksyon, l ap oblije tann ou toujou. PM lan la, l ap tann jiskaske ou fin enmède l. Se sa vle di, PM lan pa gen jou ankò, l pa gen dat. Depi moun ap anmède PM lan, èske sa pa vle di moun ki anmède PM lan? Tande, tande. Nèg ki pa vle wè peyi, pèp la, ki pa vle wè PM lan tèlman pwisan, yo itilize menm bandi pou yo fè bandi a pale, nan sans se kòmsi pou bandi a kapab di konsa, ou l te wè a PM, li te chita a PM, li te chita a André Michel, li te chita a PDG LB. Poutan se manti nèg yo ap fè. Enben, nèg yo oblije, nèg yo Ki nèg ki oblije? Ki nèg ki oblije? Nèg k ap oblije, kòmsi tankou Ki nèg yo ye? Ki nèg? Claude Joseph, etsetera. Ann ale, ban m al resevwa pèp la, paske men pèp la. Ki pèp? Ki pèp la? Ki pèp la? Ki pèp la? Materyèl ou wè ki la a, cha blende ou wè ki la a, se yon pinga nou montre nèg yo, e sa fè jodi a nou soti ak tout materyèl sa yo, pou n di yo nèg ki pral boule magazen moun vin boule, moun ki pral kraze biznis moun vin boule. Èske w konprann? Se nan kontèks sa. Nou tèt frèt pou 2024 la. Sa e PM nan ki achte yo oubyen kado yo fè yo kado yo? Sa e travay gouvènman ki vin avèk tout materyèl sa. Materyèl sa yo pral goumen kont moun ki nan anfas PM nan oubyen kont bandi? Kont tout moun ki pa vle peyi a mache. Kont tout moun ki pa vle pèp la oblije kontinye vake a okipasyon. Bon, Jero, tande. Aprè aktivite sa PM nan fè sou Channmas la, ki mesaj w ap voye bay moun sa yo? Ki pèp, ki pèp k ap tann yo? Ey, ann ale, ann ale a jounalis. Non, non, men. Paul Jeu pral montre pèp la. Kot pèp la? Men Paul Jeu pa enmède l, enben men li. Li pral resevwa pèp la. Avanse devan. Pran pawòl, pran pawòl, pran pale. Avanse. Yo pral resevwa pèp. Men pòt pawòl la, li di vwala, men pèp la, kote pèp la? PM nan pa enmède. Nou salye tout jounalis. Pa anmède PM nan, pa anmède l, pa anmède PM nan, pa anmède l. Woule, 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 misye. DJ, fon ti moute mikwo a mwen pase pa anmède m ap pase, m ap pase de mo. PM nan. gang ki te konn ap rele aba Jovenel Moïse yo, se sa ki nou wè. Militan Youri yo. Jodi a se yon gran jou pou nou, kote pou nou remèsye pèp ayisyen an. N ap remèsye moun Bèlè, moun Solino, Pòs Machan, moun ki soti Matisan ki la, moun Kafoufèy ki la, moun Bèlè, moun Maya, ki al Maya Kandjo, moun ki soti Site Solèy ki la, yon bann moun ki la ki vin akeyi PM. Yon abolotcho politik ki panse yo kapab kraze peyi a. Yo di konsa, ane sa, ane 2024 la, se yon ane yo pral bloke peyi a. Ebyen n ap di ak tout moun, pèp la di pa gen sa. Èske gen moun ki kapab bloke PM Ariel Henry? Pa gen bagay sa. PM lan la. PM pa enmède l. Pa enmède PM nan. Pa enmède. Pa enmède PM nan. Èske gen moun ki kapab? Èske gen moun ki dwe enmède André Michel? Èske gen moun ki dwe enmède Marie Ospina? Direktè Luc Boué, bann direktè k ap travay. Direktè byen. Bann moun. Bann nèg ap travay. Bann direktè k ap travay. N ap mande avèk tout moun pou yo mete tèt ansanm. Ane sa se yon ane elektoral. Yon ane dyalòg, yon ane tèt ansanm. Nou mande avèk tout PM nan tou pou l fon ti pase men si l nan moun ki p ap travay. Si gon moun ki p ap travay. Men nan sans sa n ap di ak tout moun. Ane sa, kesyon nèg di yo pral boule magazen moun nan, bliye sa. Kesyon nèg di yo pral mete dife nan machin moun, bliye sa. Ebyen, pèp la, pèp la, je pèp la gade, je pèp la gade. Jeneral yo, minis yo, se ti fanm pa yo, rese nan gouvènman. Se pou sa nou di Ariel Henry, chanje moun sa yo, chanje moun sa yo, paske lè moun nan pa ka bay sèvis, chanje.